Hello. Wi. M bezwen pou n pale yon ti pawòl wi. Mwen pa anmède moun ou menm. M bezwen w di m pa anmède moun. Depi w rele m la m gen espwa. M nan chita ap tande. M ap fè yon ti kabicha m la, m ap rele. Espwa kisa w gen la? Oh! M espwa pou w ap renmen avè m. Espwa sa m gen. Wi, wi. Pou jere w. Kòman w ap ri m nan blag m bay? Oh! Ou pa janm pa manke moun dega ou menm. Ann kite sa, ann kite sa. Bon, m pa. Non, ou gentan nève m. Woy, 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 ann pale pawòl serye. Pa rele sou mwen! Bon, m ale sou, ann pale pawòl serye. Enben pale non. Fèlo, sa w wè? A pa wè timoun yo la pa janm di nou anyen. Mesye. Ou wè sa m t ap di w la t ap enpòtan, m ap pale avè w, men w ap pale. M panse se nève ou t ap nève sou mwen la, m t ap gentan pi wo pase w. M ap nève sou w. Paske moun yo pè timoun yo, moun yo pa janm di nou anyen, lè nou chita nan kay la, yo pa konn sa nou manje, yo pa konn sa nou bwè. Monchè, mwen bagay la fè m mal. Wè tout dòmi m t ap dòmi la, m ap reflechi, m ap reve bagay la. Paske yo vin la, yo pran timoun yo, timoun yo ki te sèl espwa nou la. Depi yo pran yo la, sa vle di menm anyen yo pa janm voye ba nou la. Alevwa pou yo ta peye nou. Manje nou fini, grangou nan kò nou, agoch adwat nou pa gen moun pou n rele bò isi a. Non monchè bagay la nèvan, bagay la derespektan. M kòmanse nève. Ou menm pran nou tou devan dèyè. Bon, m di w. Ou ap pale bagay se konsa ou di m devan dèyè. Ok, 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 ok. Ann pran lòt pwen. Fèlo. Pran lòt vigil pito. Fèlo, ban m di w. Lè antèman. M pa t pòte m byen. M te oblije. M pa t ka rete, ou te wè kòman sa te. M t ale, m t ale, m t ale. M te fre. Wi, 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 men ou tèlman fre. M te fre. Oh! Franchman, ou sonje m te di fò m mennen ankèt sou lanmò mesye Paul? Wi, ba, pou mennen ankèt pou wè jan bagay la fè m mal. Pou bagay la fè m mal. Sa w di? Paske m pa ta kwè si n ap travay avèk yon moun la, moun nan ap tonbe mouri. Ki kè! A di m al nan antèman twò fre. Pou abiman wouj ou met sou pou al nan antèman an. Bon fè lè w menm nan kote w leve. Kote moun ye a pa lè w te leve w menm. Ban m di w. Kisa? Men sa k pase. Ou wont wi. Bon mwen m ap mande mwen bon si e yo pote m plent. M gen kòman ti granmoun sa rele ankò a. Granmoun sa li vini li rele m. On bòs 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 kijan ankò a. Bòs ki ret anba a. Li rele m. Granmoun tripotay sa e konsa, li m gentan wè se li k pou di w sa wi. M t ap plonje sou li nan antèman, e paske se nan antèman mò m t ale, mò a e mouri l te mouri, m pa vle fè diskisyon nan tèt mò a. Se sa k fè m pa kraze, m pa kraze l wi. M gentan konn se li k pou vin di w sa wi. Enben, ou ta pral fè menm tout kote w pase w fè moun konn kiyès ou ye. Jalouzi l jalouzi pou rad la, jalouzi l jalouzi pou rad la. Rad la se nan makèt m t achte l. Se nan makèt m achte rad la. Depi sou lè rad wouj sa. Depi sou lè rad sa m te gentan wè nan makèt. Nan makèt ou t achte. Jalouzi l jalouzi. Ou te tèlman fo pou abiman wouj ou met sou al nan ta. Bon men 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 pa t ka nan rak bwa kote. A te mennen Pòtoprens. Ou wè m twò fre? Sa k te mennen Pòtoprens? Jalouzi m k ap kraze w la. Talè talè. Kiyès ki te mennen Pòtoprens? Ey! Pou m chwazi m al nan antèman madanm Bòs Pòl, menm lè l potko peye m bagay la fè m mal nan antèman tou. Kounye a la m abiye byen fre konsa, rad mwen sou men byen pwòp, m ta pou moun al veye m pou l vin rele w pou l di w sa. Li pa t ka di m sa nan antèman an. Ou twò fre. Ou tèlman fre met w abiman wouj. Pito m di sa, pito m di sa. Ble wouj ankò koulè drapo peyi m wi. Ah monchè. M di w ou mèt peye. Ou genyen. Paske se tout kote se ou k pou genyen. Se ou k pou genyen. Sa fè mwen m p ap janm ka viv ansanm avèk ou. Kounye a se sa w te rele m pou te di m la? An li pa enpòtan? Sa enpòtan la. M ap pale w de pawòl nou pa gen manje. Pou sa pi enpòtan. Pou manje. Paske manje a enpòtan. Ey, ban m di w, sa di m pa menm foto ka timoun yo m pa wè. Nan foto a depi w wè sa. E genlè pot tout bagay timoun yo a la. Mò a genlè t ala foto a. Mò a t ala foto. Enben pou pot foto, foto yo anndan. Ou kwè lè frè a te vin la avèk sè a. Yo chak pran yon piti. M gen enpresyon m p ap pale avè w ankò non menm. Sa k fè sa? Paske pawòl ou pa banm dwat. Kounya gade m gade m chita. Moun ap ouvè bouch ou, ou mèt fèmen bouch ou menm. Gade m chita, pawòl la ale dwat, kounya si pawòl la fè kofi. Ah ok. Pawòl la pa dwat vre, kounya wap tande pawòl la dwat, pawòl la soti ale menm. An tou sèl souple nan tèt ou. Ou twòp pale anpil. Ann kite diskisyon sa. Sa m wè ki pi enpòtan, prefè w al pwòpte lakou a. Al pase men, retire pase lakou a sal. Ou tou pran plezi ou nan ale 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 al pwòpte lakou a ale. Antouka. Ale ale al pwòpte lakou a, ale al pwòpte l. Lakou a e pou nou l ye kounya. Si yo pa vini la, n ap anfème lakou a. M ap di m la. Wi, bon, yo pa janm vini, sa moun nan fè pa fèmen pou nan fèmen lakou a. Ou pa pran plezi non menm. M deja raze deja. Anben ok, ale, al pwòpte lakou a. Mwen m pral chèche yon bagay m fè anndan mwen menm. M ap vini. bon. Ah. Ann antre, mesye, m panse se yon devan baryè la, wi. Eskize, eskize, bagay frape w, eskize mwen. Blondie! Ah, pa moun nan kay la. Betty! Pa moun nan kay la. Nou pral bèl. Ouh, met chita, pardon, met chita, met chita, chita, chita. Ouh. Awa, salitasyon nou. Wi. Hey! Kòman nou ye menm? Sa k pase? Eskize mwen, m ap pase sou, wi. Ba yo fini anndan. Ou pa vin bay moun sèvi. Yo menm, sa k ap fèt la? Poze? Sa w konnen m la menm? Kontan la. Ah, plis ke kontan w konnen aprè travay sa w fin fè mwen an. Monchè, felisitasyon pou sipè travay sa w fin fè mwen an. Konnen mwen gentan mete w. Ou met bagay nan men manzè. Ou met bagay nan men l, respè wi. Nou pa jwenn vin jwe nou menm. E an pasan, se tou cho te resevwa bagay la paske m te depoze l 3 40 pou ou. E ou wè m byen jere w tou. M panse w t ap mete pou bagay sou li. Ou pa wè sa? Pou bagay sou li? Wi. Pa gade sou sa. Non, m mete anplis paske se kon moun konsa m ye. Fyè. Egzakteman. Depi yon moun ban m yon bagay jan w te di m nan, mwen m toujou rekonpanse l. Ok, nou menm nou pa menm jwe. Nou gentan di tout bagay pou nou. Kounye la, sa rete avèk mwen menm pou m met may pou m jere mari m. Ok? Kounye a m pral fè tout sa m konnen pou m jere nèg la. Paske li gentan nan de pla men m deja. E ti manzè k t ap fè papa fè rans kounye a nèg mwen nan men l li ye. Nèg la nan kò la, nan kò la mache. Epi yon bagay konsa l ye. Depi w renmen yon nèg, fò w fè, fò w jwe a tou pri pou w genyen nèg la wi. E pa chak nèg ou, e pa chak nèg non ou bezwen retire w non. Mwen menm depi m bezwen nèg la, pa gen w menm p ap fè. Bon wè kounye a pou bon travay sa w ban mwen an, m ap ba w sa, m ap ba w konpliman an. Sa w panse? Mwen vibrasyon byen bon byen. An pasan nan de mesye sa yo la, kilès ki akonpli misyon an byen konsa? Ah monchè, ki akonpli misyon an? Se Klo! Felisitasyon mesye. Se byen, sa yon danje. Non, depi tout nèg mwen yo malè, tout nèg mwen yo malè. Depi yon moun fè travay, fè travay sa, sa plis ke danje. Tout nèg mwen yo malè. Ebyen m p ap twò rete non, m te jis vin pase remèsye w. E anplis n ap toujou kenbe kontak nenpòt travay m genyen, m ap toujou kontakte w pou ban m yon kout pye. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen, respè cheri. Ok? M panse w t ap kite yon ti bagay ankò wi. Ah, mwen menm di w m te depoze l sou kont ou monchè, m pa mache bouch mwen blanch. Men pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n ap pale. Dakò mèsi. Brèf, mwen vin la m pa vin rete non, paske m konnen nan kay la, pa gen moun nan kay la. M te pase pran rad timoun nan, epi m te pase peye yo tou, ou konprann? Paske m pa ka kite kay la la, fòk m chèche kote pou m ale epi pou m kapab fèmen kay la. Ah, m konprann wi. E men pou m byen di w patwon, pa gen anpil rad non ki rete anndan. E de twa ti grenn avan m t ap fè travay m wè. De ti grenn rad mwen k rete. Wi, m okouran de sa. Se rès, se rès yo m konn chèche. Wi, ti m ap ba ou yo. Epi lè fini tou, mwen m pa wè foto. Te gon foto timoun yo anndan mwen m pa wè. Foto yo te gentan voye chèche yo. Foto yo m te gentan voye chèche yo. Foto yo nan men m. Men patwon di yon bagay la ki fè m mal. Li di konsa l ap peye nou pou n kite kay la. Kote nou prale? Nou pa gen kote pou n ale non. Bon, m pa ka kite nou nan kay la. Epi kay la la, nou gentan ap chache moun pou n anfème kay la la. Bagay sa se pou mwen. Men, m panse patwon, ou te ka kite nou ta chache moun met nan kay la, nou ta chache yon ti kay pa dèyè nou rete patwon, ti chanm. Okontrè, m pa vin rete. Sa vle di m gen pou m pati demen si Dye ve. Kay la sou entènèt, sa vle di depi yon moun bezwen l ap. Mesye, men kote m prale la? Chay sa twò gwo pou nou. Nan lari m pral dòmi wi patwon. Ebyen, kòm ou pa dakò ret nan kay la, pa gen pwoblèm, m ap antre pou ka al chèche bon rès rad timoun yo. Ok, mèt ann antre pou nou kapab al chèche. Ebyen, ok. Sa gen lò la? A ba nou ajan ak menm. Ah, nou poze menm, ou konnen. Ou konn rezon ki fè ke nou pa janm ka wè nan yon lokal menm? M poko konn rezon non. Ah, monchè. Sa k pase? Ou konnen menm, andeyò de misyon nou menm, nou pa dwe. Nou pa dwe twò anndan? Wi menn, nou pa dwe twò anndan paske lè nou twò anndan yo gen kontwòl nou plis. Ou konnen lè nou sou tèren an la konsa, sèl nan yon anbiskad. Yo ka pran nou, men l ap difisil anpil. Ok, ok, ok. Paske nou redoutab. Etan done ke y ap jere afè lokal lan, paske se yon lokal top sekrè y ap kreye pou nou menm, ou konprann sa m di w la? Ok, ok, ok. Paske lòt ajan yo poko reyini menm. Bon, pandan w ap di ajan menm, kote ajan Mike? Sa k pase pou misye? Ajan Mike? Yeah. M ta pral anonse w nouvèl la menn, men m pa wè kòman pou m te eksplike w sa menm. Sa k pase? Men, pale avè m, pale avè m non. Ah, misye, misye menn, nou pèdi misye menn. Nou pèdi misye. Shit, nou pèdi misye? Wi menn, nou pèdi misye. Nou pèdi misye? Wi menn. Misye al fè yon erè menn, ke l pa t janm dwe fè menn. Shit! Imajine w menn, nou voye misye ranpli yon misyon, misye al nan bagay fanm menn. Ou konnen depi yon nèg ou melanje bagay pwofesyonèl ou avèk bagay fanm menn, l ap gate nan men w menn. Ebyen sa n ap fè kounya menn? Nou pèdi misye menn, sa n ap fè menn? N ap kontinye menn, nou pa ka bay vag non menn, n ap kontinye menn. Men fòk DG a ta ranfòse n la. Ebyen misye ap jere sa menn. M panse misye ap jere sa menn. Chèf la ap jere sa menn. Yo, nouvèl la tris wi menn. Ah, m pa ka rete non menn, men fò deplase la. Konnen mwen ki an tèt misyon an menn. Sa fè m mal anpil menn, paske m di w, m te di w deja ke m pa vle pèdi ajan menn. M pa twò renmen lè m ap plede. M pèdi misye. Antouka frè m, Chè, fòk nou deplase misye. Nou pa ap etènize sou sa tande menn. Ou konn sa m di w la. Fò nou deplase menn. Damn, m pèdi misye. Ah, m pèdi misye. Shit. Sa l gen la avèk lavèt, kòman l lavèt bwat katon sa la? Ou wè valiz ak pa ka kanpe ankò la, m oblije. Ak lè fini tou, nou pa konn sa nou menm. Alò, m remèsye nou pou travay nou fè nan kay la. M wè nou kenbe mezon an byen, m felisite nou pou sa. E bagay la fè nou mal. Pa bliye kòb la m ba ou a, pataje l avèk misye, pran pa w epi pa l pa l epi nou konn sa. M tande. Ebyen, bon m mete sa yo anndan. Wi, fòk nou met sa anndan pou mwen, pou m pa. Sa fè m mal wi menm, paske nou pa menm konn kot pou dat nou la. Di, sòlda sa k mouri a, se yon sòlda ki te trè enpòtan pou nou. Ou di yon bèl pawòl la vrèman. Men erezman misye gentan mouri, nou pa konn kot misye mouri. Bon. Konprann? Nou oblije menm bay vag de sa. Konprann? M panse ke mèt bòs la, lè w di se te yon bon sòlda, m panse nou ka konte sou misye. Kòm yo di moun konn tonbe pa aparans. Men, m fè misye konfyans. Fò misye met granmoun sou li. Se yon sòlda serye m pèdi la menm. Konprann? Ou konn sa w ap fè a. A se m kwè nan travay mwen. Si w avè nou, fò w pa trèt nou. Ou swa ou avè bon moun la wi. Ou pa ka di w razè pandan w avè nou an la. Non m pa ka razè. Men m bezwen. Misye yo gen bagay nan men. Oh! M gen bagay yo. M ap ouvri kò m nan vil la. Ah men pa gen pwoblèm mesye. Mesye gen pou n pran ti plezi nan vi tou. M pa konn n ap pran. Men si w wè nèg la men. Kote w wè l la? On nèg ta la. Tout m wè nèg la monchè, m pa timoun piti monchè. Ah monchè, te gen bay Mike la non. Ki bay Mike sa? Ou panse pa m te ka fè? M wè misye pase la monchè. Misye gon bagay sou li menn. Nèg n ap chèche a monchè. Oh, m pa timoun piti monchè, m pa ka pè monchè. Mèsi, e pa dat m kanpe la non. M te tou separe m ba w pa w la. Mèsi anpil. Mwen menm pran pa m nan. Mèsi anpil. Enben oke. Bon, m di w orevwa. Bye bye. Enben oke. Bye bye. Mesye, gade yon m ta fè mesye. Bèti, m ba lò. Kòm nou abitye ansanm, nou lòt bò a lontan. Sa w panse si n ta met yon ti kòb ansanm, nou fèmen yon ti chanm kay, n a rete, n a viv a de? Sa ap di la li menm menm. M ap mande sa nan tèt ou, se nan tèt ou. Ap vini mwen met kòb avè m, nou pral rete a de. Ou ban m, ou ban m. Mache, mache, mache. Ou ban m, mache, ou ban m, ou ban m. Bye bye. Ah Sabine pa vin sou diskisyon avèw la, m konnen depi m konnen w jwenn avèm se yon bri wap vin ban mwen frèm. Bon poukisa w pa tande m? Èske se kòb ou bezwen? Kèt non. Kòb ou bezwen? Non. Tande m. Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Tande m. Si m te sou diskisyon ou tap wè jan figi m tap ye. Tande m. Ban m di w. Sa w genyen menm? Pandan m chita lakay la, m resevwa yon nouvèl. Ah Sabine, pa vin pale m radòt non. Men ki poukisa w pa tande m, tande m, silans. Ou konnen ki jan de metòd de moun mwen ye. M tounen di w sa wi, ou konn m pa mal pou fache, ok? Wi, tande m. Fè rapid pale rapid. Tande m. Bon, m chita lakay la, m tande telefòn m ap sonnen. Lè m al pran telefòn, yo ban m nouvèl, madanm ou mouri. Hein? Madanm pa m? Kote w jwenn a bagay sa w di a? Ji madanm ou mouri. Kote w jwenn a bagay sa w di a Sabine? Se chita m chita lakay la wi telefòn mwen sone. Moun nan di m konsa, zanmi m nan mouri. Ki madanm pa m sa a? Sa w te konn ap fè diskisyon avè m pou li a. Sabine ou koupe e ki madanm kiyès kiyès cheri vin pale vin pale. Konbyen madanm ou te genyen? Ah Sabine. Ah ou nan tenten w ap pase m konbyen madanm ou te genyen? Yo di w madanm ou mouri w ap pede. Ki kote w tande jwenn nouvèl sa cheri? Fè sezisman. Telefòn mwen sone, m pran apèl la yo di m madanm ou mouri. Ki kote l mouri sa piti? Bon sa m konnen se annik Yannick di m tou vin di w sa wi. Oh, m pa wè sa m ta fè non Sabine, ki kote? Just ann ale avè m non pou m pou al montre m ki kote Sabine. Men mwen m pa konnen tou non Dji, si m te konnen ou panse m Ou panse m tap kache w? M di w m pa konnen, Yannick di m sa. Sabine m ale. A bon ale. Di wi. Nan la piga l al bay tèt li non. Ah. Zanmi m, silvouplè, Kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv rès istwa sa paske li bèl anpil.